Radyo w ap koute la, se Lavwadlamerik. Nou emèt an 42 lang pou 60 peyi, pou yon odyans ki apeprè nan 400 milyon oditè e telespektatè sou planèt la. Pou le moman, n ap akeyi doktè Mona Pervil Ulysse, ki ap travay nan lopital Downstate nan Brooklyn. Doktè Pervil Ulysse, se yon plezi pou nou akeyi w sou Lavwadlamerik. Salut. Wi, salut, salut, salut. Nou konnen w ap travay nan yon lopital ki nan Brooklyn, epi gen anpil ka nan New York patikilyèman, men sanble ta gen, èske kantite ka kowonaviris ki nan New York yo plis nan Brooklyn, nan Bronx, Staten Island ou nan Queens? Wi, okontrè, nou kapab di ke ka ki nan Brooklyn prè de 25 pousan, li reprezante prè de 25 pousan de ka ki gen, m gen dwa menm di Ozetazini, paske si w gade ke nan, nou gen, nou 50 pousan nou menm New York, New York State, Eta de New York, e nou 50 pousan de tout ka ki gen Ozetazini, e lè w gade wè Brooklyn, nan sant Brooklyn espesyalman, kote ki gen prèske tout imigran, tout Ayisyen, nou reprezante prè de 25 pousan. Donk, nou on reyèlman on bèl pòsyon nan moun ki malad avèk, ki prezante avèk viris la. Ou konnen gen yon gwo kominote ayisyen nan New York, paske m te abite nan Brooklyn nan mwen menm anvan m te travèse Washington. Èske nan tout 25 pousan sa ki reprezante totalite sa k gen nan eta a, èske gen anpil Ayisyen ki viktim, ki frape anba maladi kovid 19 sa a, daprè sa w konprann? Wi, daprè sa m konprann, gen anpil, anpil Ayisyen, paske mwen toujou ap travay nan kominote an, nan kominote ayisyèn nan espesyalman, e mwen toujou renmen e fè edikasyon avèk yo, mwen esplike yo tout sa k ap rive e nan tout bagay ki nan moman k ap pase yo. Mwen te eseye fè edikasyon yo lè m t ap pale yo de viris sa, de viris kowonaviris. Mwen aprann ke anpil legliz, anpil kongregasyon, paske mwen kretyèn, mwen wè ke nan anpil nan kongregasyon kretyèn yo, paske se plis ladan yo ke mwen opere, mwen wè ke gen anpil mòtalite. Nan legliz pa m sèlman, se yon grand legliz ki gen anpil manm, nou gen yon afè de prè de 750 manm ou plis, e nou gen prè de 29 moun ki mouri nan afè de 3 semèn. Donk, pou nou menm, se yon chòk. Wi, sètènman, se yon chòk, men sèlman kongregasyon an gen anpil moun nan legliz la, kankou w sot di, gen 750 moun. Èske chèf legliz yo, n ap pale de pastè yo, moun ki dirije legliz sa yo, kongregasyon sa yo, èske yo pa konprann ke maladi sa a renmen foul, se la l pwopaje tèt li? Wi, wi, mwen dakò avèk ou, e se sa k fè, depi menm lè ke gouvènè Cuomo, depi lè l te prèt, li te di nou, tout moun, tout legliz fèmen pòt, nou menm, nou te fè sa touswit. Premyèman, nou eseye fè edikasyon, nou eseye edike moun yo avan ke nou fèmen pòt yo. Paske nou gon legliz, nou kapab di w ki reyèlman nou gen, se yon legliz jeryatik, you know, it's a geriatric church. Sa vle di gen moun aje ki vin ladan l pi plis? Gen anpil moun aje ladan l, paske se yon legliz pastè te, nou te kòmanse li an 1962, donk ou imajine w se lè sa pou li te gen influx imigran t ap vini Ozetazini. Donk se youn nan legliz m kapab di ki te la depi okòmansman. E nou gen anpil moun ki aje ki nan 80, reyèlman nou frape. Pandan w ap pale de moun ki nan 80 konsa, nou frape anpil nan legliz la, antan ke rimatològ, se yon doktè rimatològ yo, gen anpil pou wè avèk sistèm iminitè yon kretyen vivan, yon moun. Èske se vrè se moun ki aje yo vrèman ki plis frape anba maladi sa a e poukisa? Wi, nou kapab esplike sa nan plizyè fason paske se plis yon konbinezon de faktè ki antre an je. Lè w gade moun ki pli aje an, premyèman sistèm iminitè li pli fèb. Donk sa vin rann li pli vilnerab. Epi moun ki plis aje gen tandans pou yo kapab gen tansyon, yo fè tansyon, ipètansyon, e yo dyabetik, yo gen pwoblèm kadyak, anfen yo gen anpil lòt pwoblèm e mediko ki deja, ke yo deja genyen. Donk akoz ke moun sa yo deja afekte avèk yon pakèt pwoblèm mediko, donk li pli fasil pou moun sa yo kapab e atrape maladi an. E si nou konprann trè klèman, sa vle di yo sanble yo predispoze pou maladi a antre sou yo pli fasilman ke yon lòt moun. Wi, yo gon predispozisyon pou yo kapab plis afekte. Gen yon bagay ou di la, ou di ou fè edikasyon kominote ayisyèn nan nan Bwouklin, se plis avèk yo ou travay. E eksplike un petit peu pou nou ki jan dedikasyon ou fè pou yo, kisa w di yo? Premye bagay ke m esplike yo, e nou te esplike legliz mwen, epi mwen, m kwè m te fè sa nan plizyè estasyon radyo, m te esplike yo sa trè trè byen. Premyèman, yo dwe konprann sa yon epidemi. M te esplike yo diferans ant yon epidemi e yon pandemi. Pou yo kapab gon ide, epi se pa premye fwa sa rive. E nou aprann leson de sa ki te rive an 1918. An 1918, sa gen. La w ap pale de grip espanyòl la ki te touye prèske 100 milyon moun. Wi, grip espanyòl sa, egzakteman, li te tiye yon pakèt moun. E lè w gade 5, pwè de 500 milyon moun te afekte. E lè nou gade, se kòmsi m ta va di w n ap revizite istwa lan, paske lè w gade ou wè se prèske menm sa ki te rive. E li te dire 2 zan. E lè te vin gen dezyèm, what we call the second wave. Wi, se sa nou rele dezyèm vag. Dezyèm flo ki vin rive an, li te ankò pi, e se lè sa ke nou te pèdi plis moun. E nou te pèdi prè de yon ka de popilasyon e mondyal. Se pa yon bagay konsa ke li te, pa yon ti bagay ke li te ye. Donk, lè m esplike moun yo, m eseye esplike yo ke se pa premye fwa nou gen yon pandemi ki rive. Paske sa rive deja lè nou te gen, ankò nou te gen lawoujòl, e sa rive depi nan katòzyèm syèk n ap kòmanse gen, n ap gen epidemi, n ap gen pandemi, n ap gen tout bagay sa yo. E depi nou gen yo, e pa 10.000 moun ki mouri, e pa janm 50.000 moun, se dè milyon. Se an 1916, mwen kwè lawoujòl, nou te pèdi prè de yon tyè popilasyon mondyal. Donk, Se pa premye fwa sa rive. Nan milenyòm sa a, nou gen premyè, dizon, se twazyèm ki rive konsa. Nou gen lòt ti piti ki fèt in between, tankou mwen si ke w te konnen SARS. A wi, grip poul la, la grippe aviaire. Wi, egzakteman. Donk se toujou menm kowona, se yon kouwòn. So sa m fè m esplike yo sa kowona a ye, sa l reprezante. E se on kouwòn, paske se tankou on boul, mwen si ke tout moun fin abitye avèk li, paske yo prezante l tèlman souvan nan televizyon, ou wè se on gwo boul blan ki fè tankou se on gwo snowball, on gwo boul de nèj. Epi li gen kèlke pikan ki kanpe, epi li gen on sòt de boul ki otou de pikan yo. Sa ki fè ke kowona, lè m esplike yo, ki fè kowona pli virilan, se paske li yon viris, e viris deja difisil pou kapab eradike deja, viris la anvlope, li nan anvlòp, epi apre ke l fin nan anvlòp la, li gon kouch grès ki sou li. Donk kouch grès sa se yon pwoteksyon li ye pou li, li difisil pou w kapab penetre e pou w kapab twouve viris la. E se sa k fè, menm si w tande moun ap pale avèk sanitizer e alkòl, pi meyè fason, e m fè, m mete anpil anfaz sou sa, mwen di yo, meyè fason pou yon moun kapab konbat viris sa, se lave men w avèk dlo e savon. Paske tout moun konnen avèk grès se savon ki pi efikas, ki gen plis efikasite kontre grès. Donk fò gen, e se pa nenp jis pase savon nan men w jan n abitye konn fè l, men se pou w fè prè de minimòm 20 segond pou w ap fwote men w antre tout dwèt yo, pou w ap fwote men w anba zong ou, tout dwèt ou, se pou w kapab asire w ke viris la pa rete nan men w. Paske men w, se li menm ou pwal touche figi w, ou pwal touche narin ou, e nou konnen se vwa ki pli si pou viris la. Li tou dwat pou yo kapab antre nan narin epi pou l desann nan vwa respiratwa. Doktè, pandan nou t ap pale de grip espanyòl la avèk lòt epidemi ki te frape lemonn depi le trèzyèm syèk, sètènman lamedsin poko avanse jan l avanse jounen jodi a, mete avèk teknoloji ki akonpanye les grands exploits de la médecine. Èske ou panse nou kapab rive jere maladi sa a, jere kesyon kowonaviris sa a bokou mye ke sa k te frape Lespay nan avèk sa k te rive nan epòk SARS la nan debi venteyinyèm syèk sa a? Malerezman, lòm rete lòm. Donk, m pa panse ke, malgre nou gen teknik, nou gen metòd pou nou kapab di teknoloji an bokou plis avanse, nou konnen sa, ou pa menm ka fè konparezon antre teknoloji avèk tout medikaman ke nou genyen jodi an, avèk ke sa ke nou te genyen kèlke syèk de sa. Men, fò w wè ke pou moun yo kapab rete still, lè w tande ke otorite yo di yo pa sòti, nou wè tout deba k ap fèt kounye a pou tout moun yo bezwen retounen nan lari an. E nou konnen sa k pral rive. Paske kon tout moun kòmanse retounen, paske nou konnen se konsa ke viris lan, se konsa ke l pwopaje. On moun touse, paske lè on moun touse, si w gade anba mikwoskòp, ou kapab wè tout ti gout ki sòti nan bouch moun nan, ou kapab wè li jan l kapab, gon espilsyon, m kapab di, ki fèt. Sitou si moun nan etènye. Sa ankò pi, pi grav. Ya, pi grav lè moun nan etènye, paske li rive ankò pli lwen. Epi sonje ke lè yon moun ap mache, anba pye moun nan, e kapab, jiska 13 pye, li kapab e trake, li kapab fè yon trak avèk viris lan. Viris lan, e si w teste l, w ap wè 50 pousan moun k ap travay swa lopital oubyen ki nan nenpòt kote ke w ap pran. Nan sant dakèy pou moun aje yo, sa yo rele nursing home yo. Dakèy, egzakteman. Oubyen nan sal dijans yo, nenpòt kote. Donk, nou wè moun sa yo gen tandans pou yo kapab e pòte viris la pou jiska 13 pye avan ke li fini pa efase. Donk, lè w gade, toutotan ke w kapab wè social distancing ke yo fè a, Sa yo rele distansyasyon sosyal la. Distans sosyal, se pi gran bagay ke nou kapab fè. Paske ou anpeche espilsyon viris la fèt de yon moun a yon lòt. Sitou kounye a nou wè ke l gen dwa menm transmèt a bèt. Paske nou wè ke yo di gen 2 chat resamman a New York ke yo wè ki teste pozitif avèk viris la. Donk nou wè menm animo domestik, yo kapab, yo menm, yo kapab devlope li apati de moun ki lakay yo. Donk, pou m kapab kontinye reponn kesyon an, depi w gen moun ki gwoupe, depi w gen gwoup moun ki mete yo ansanm, toutotan ke moun yo rete, gon agregasyon dendividi, se yon bagay ki trè fasil pou kapab kontinye avèk pwopilsyon e viris la. Paske viris lan, li pa eradike fasil. Lè l sou yon sifas, si se bwa, li gen dwa rete jiska 4 jou. Si ankò se sou yon metal, li kapab fè jiska 9 jou. 9 jou, petèt se maksimòm, men li gen dwa fèt jis jiska 9 jou ou kapab jwenn tras viris la toujou. Sa vle di ke yon moun gen dwa al, you know, ou rantre nan yon makèt, ou rantre nan yon famasi, bon, ou gen dwa antre nan yon famasi, w al achte yon medikaman, w ap pran, w al achte yon medikaman kèlkonk, ou manyen yon bwat, e se yon bagay ki natirèl, ou gen dwa petèt pase men w tou pre narin ou. Epi, next thing ou konprann, viris lan kòmanse ap akimile. E nou konnen viris, nenpòt ti mikwòb, yo miltipliye rapidman. Rapid, rapidman. Depi yo twouve yon anviwònman ki pwopis, se yon bagay ki fasil pou yo kapab miltipliye. N ap raple ke w ap koute Lavwadlamerik, n ap pale avèk doktè Mona Pervil Ulysse, ki se yon rimatològ k ap travay nan lopital Downstate nan Brooklyn. Doktè, n ap kontinye avèk yon bagay ki trè enpòtan ke moun ta renmen konnen. Gon pakèt moun ki frape anba kowonaviris la, ki reyisi chape anba kowonaviris la, ki pa mouri menm jan avèk lòt moun. Èske w ka esplike poukisa yo rive chape yo menm anba maladi sa? Ah, ebyen, ou konn sa k rive, lè nou jèn, nou manje nenpòt bagay, epi nou trè byen. Men ou gen dwa remake ke lè yon moun kòmanse ap aje, moun nan gen dwa pèdi yon seri danzim ki anpeche ke moun nan kapab dijere byen. Donk, depi dijesyon w pa fèt byen, sa vle di tout nitrisyon ke w pran, ou gen dwa manje, ou byen manje, men ou pa reyèlman byen dijere, byen dijere tout sibstans ke w absòbe yo. Epi donk, piske w pa gen yon absòpsyon ki nòmal, donk sa vle di ke w pèdi anpil nan bon bagay ke w ap manje yo. E se sa ki rive, pa egzanp, moun ki pli jèn, yo gen dwa dijere trè byen, yo gen mwens tandans, kòm nou sot di toutalè, moun sa yo gen tandans pou yo kapab gen mwens pwoblèm, yo pa tèlman malad, yo pa tèlman gen maladi ki deja pre-existing illness. Donk, li fasil. Maladi ki te egziste avan, kwa. Maladi ki te egziste avan. Donk, se pa fasil pou wè yon jèn moun de 20 tan kapab gen pwoblèm. Ok, donk, ou gen dwa wè, pa egzanp, yon moun ki te toujou byen nouri, yon moun, pa egzanp, toujou byen aktif, l ap fè spò, moun sa toujou, li toujou ap fè egzèsis, li byen manje, li pran vitamin, li anfòm. E moun sa pa dyabetik, li pa fè tansyon, li yon moun ki anfòm. Moun sa gen tandans, si w kapab mete li anba respiratè, e w ap wè si l anba yon ventilator, w ap wè moun sa kapab, nan yon moman de twa jou, li kòmanse ap retabli. Yon lòt moun ki petèt ki pa t abitye fè egzèsis, moun sa pa gen yon kò ki byen byen nouri, epi li gen yon pakèt maladi ke l te deja gen avan ki te egziste, donk moun sa pi fasil pou l kapab sikonbe li menm. Paske li pa gen yon sistèm iminitè ki fò ase. Paske premyèman, premye bagay ke viris lan fè, li atake sistèm iminitè w. E ou konnen ke sistèm iminitè lan, se li menm ki pèmèt ke lè yon moun anfas yon maladi, ou kòmanse gen yon seri de, m kapab di selil iminitè, you know, yo la, yo gentan kòmanse, se yo, yo kanpe nan front line. Se yo menm ki kòmanse. Se yo menm ki nan premye ranje a. Nan premye ranje a, se yo menm k ap konbat, k ap lite kont enfeksyon an. Epi avèk le tan, pandan ke y ap konbat enfeksyon an, yo kòmanse ap pwodui antikò kont maladi an. Epi yo gen dwa siviv. Men yon moun, pa egzanp, ki twò fèb, sistèm iminitè li twò fèb, pa egzanp, moun ki dyabetik, moun, pa egzanp, ki te resevwa radiation oubyen chemotherapy, oubyen moun, pa egzanp, moun ki te resevwa chimyoterapi. Chimyo, wi, oubyen moun, pa egzanp, ki gen kansè, moun nan soufri de kansè, moun sa a, li pa kapab gon sistèm iminitè ki fò ase. E n ap pale de moun tou ki gen atrit rheumatoid, epi moun ki fè lupus. Moun sa yo, yo sou medikaman ke nou trete maladi sa yo, paske sistèm iminitè yo two fò, e se sa k ap koze domaj nan ògàn nan kò yo. Nou gen remèd pou nou kapab kenbe disease la in check, nou oblije itilize. Ou vle di ke nou gen remèd pou nou sa kenbe maladi a lwen? Wi, pou nou kapab mete sistèm iminitè la in check. Nou desann sistèm iminitè yo, sa se yon bagay ke nou fè, e volontèman nou fè li, se pou kapab ede ke sistèm iminitè lan kapab e fonksyone byen. Doktè, anvan nou ale, yon kesyon ki ase enpòtan, kouman sa, kouman kesyon kowonaviris sa afekte lavi w pèsonèlman, ki enpak li genyen sou ou menm avèk fanmi w? Oh wow! Premyèman, legliz ke mwen grandi, mwen legliz la depi mwen te gen 17 an, mwen abitye avèk moun yo anpil, e se yon afè de 3 semèn, se yon seri de moun ki pa t malad, oubyen m ka di yo pa t gen anyen ki te egi, ou wè toudenkou, pou wè youn aprè lòt. Li te difisil pou mwen anpil, paske akoz ke se medsen, m kapab ale lopital pou m wè yo. E fanmi yo, sa ki te fè m, e ki te ankò frape m plis, se ke w wè fanmi nan, ou wè reyèlman fanmi nan an dèy, yo wè yo vle ale, yo vle ale pou y al konsole moun ki malad lan, epi yo pa kapab. M kapab di ke gen anpil ladan yo ki te reyèlman konnen ke m te kapab la pou yo, e m te oblije fò pou yo nan moman sa a. Men, se yon bagay ki te reyèlman difisil, paske mwen menm, m oblije ap gade pou m ap wè moun yo k ap desann, k ap desann, e m deja wè eventually sa ki pral rive. Sa ke yo p ap viv. M wè yo p ap viv. Men m kapab di, se te yon moman ki te. E malgre mwen te travay di, petèt 2, 3, m kwè m travay yon afè de 12 a 14 èdtan pa jou, depi bagay yo kòmanse, epi nan mwa, kòmansman mwa mas, mwen kapab di w reyèlman ke nou pa janm gen reyèlman moman lib. Gen de lè menm dimanch, m oblije ale lopital la kanmenm. Se yon bagay ki, men w santi w vin fò, w gon fòs, m kapab di w ke, ki sòti anwo. Paske reyèlman w ap mande kote w twouve tout enèji sa, kote mwen twouve tout enèji sa, pou m ap travay tout è de tan sa yo. Epi malgre tou, mwen kapab fè tout sa ke mwen kapab fè. Donk, se yon moman ki difisil, se yon moman de refleksyon, se yon moman ki fè mwen wè ke reyèlman lamedsin trè avanse, men epi m wè yon viris anpeche nou fè sa tout, ke nou fè tout etid, tout ane, epi n ap gade bak pou nou wè ke lè n ap gade an retrospèk, n ap di gade sa k te deja rive. Kòman nou fè pa t fè yon preparasyon pou si an ka yon bagay konsa rive. Paske nou konnen li fèt deja. E nou konnen e kowonaviris lan, piske se menm viris ki te vini an 2003, depi se menm bagay Mediteraneyen an te vini deja, an 2009, li retounen. Nou konnen chak fwa l vini li pi virilan. M gen enpresyon ke sa afekte m yon fason paske m sonje lamedsin nou te dwe yon ti jan pi vijilan. E plis avanse pou sa tou, pou n fè fas kare avèk li. Yes. Doktè, anvan nou ale, èske, m konnen nan legliz ou a gen anpil moun ki mouri, prèske yon trantèn, èske, statistikman palan, kisa w konnen de kantite ayisyen ki ta viktim ou ki ta mouri an tou nan zòn Bwouklin nan? Èske w gen yon ide sou sa? Ah, mwen konnen medsen ayisyen, m konnen gen 3 nan Bwouklin ki mouri. Gen anpil lòt, paske gen yon afè don douzèn, men yo pa ayisyen. Gen youn, sètadi ki nan Bronx, yon ayisyen ki nan Bronx, yon chirijyen, e nou konnen gen youn ki se yon, li fè medsin jeneral, epi gen yon lòt, yon pedyat. Men m konnen gen anpil ki ospitalize. M konnen gen anpil medsen tou, enfimyè sitou, Nou konnen nan Bwouklin nan gen, yo t ap pale de prè de 35 enfimyè ki te ospitalize e m konnen gen plizyè lòt medsen men m pa gen tout statistik yo paske nou kòmanse ap gade avèk Department of Health pou nou kapab wè. W ap pale de depatman sante piblik, kwa. Wi, depatman lasante piblik pou nou ka kòmanse wè kòman pou nou kapab gade estatistik yo. Doktè Ramona Pierrevil Ulysse, se te yon plezi pou n te pale avèk ou sou antèn Lavwadlamerik. Mèsi dèske w te pran tan pou te eksplike kisa viris la ye, kijan New York afekte anba li, patikilyèman kominote ayisyèn ki nan Brooklyn nan. Mèsi, doktè. A la pwochèn, se t on plezi. A la pwochèn, se t on plezi.